Okay guys, I'm doing another video for my YouTube channel, and this one is about my vehicle. I got a 2007 Lincoln Navigator. I got a check engine light for P0420. That's the catalytic converter. I don't know. I don't even know if I said that right because I'm not a mechanic by any means. Okay, I was checking out a YouTube video, and what I'm about to do, it works for some vehicle, it does not work for some vehicles. So it's depend on the vehicle, but it says safe for all. It's safe, but that doesn't mean it will work. Okay, so understand what I'm saying. So I think I should do this in Creole because gen twòp moun ki fè l an anglè e m vle pale pou moun mwen yo konprann. Sa se yon bagay, pwodui sa rele Cataclean. Ok. Li ede, tankou nou wè jan machin ap mache, machin ap mal mache la kounya. Li pa fè tout souke sa yo, but mwen si mete l nan gear, si l ap souke. Wè, li nan gear. Wè jan l ap souke, li nan gear. Ok. Pa konn si nou wè jan l ap souke a. L ap souke. Nou tande? Wè jan l ap souke. Ok. M ap mete l nan pak. M pral, m ap etenn li. M pral mete lwil la. M pral mete pwodui sa ladan li. Ok. But, se pou clean bagay ki rele catalytic converter. So, n ap mete tout bidon sa, epi n ap kondi li 10 a 15 miles. Ok, 10 a 15 miles. Apre sa pou nou empty l. Pou nou refill li ankò. Ok. Hold on, talè. E sa bay pwoblèm. Ok. Fò m te souke li. Fò m souke li, fò nou souke li. Ok. So, sa m t ap di ankò, se ke machin nan, pwoblèm sa l bay la, lè depi machin nan gen pwoblèm catalytic converter a, li fè li mal mache, paske sa li se yon bagay ki prèske ki nan mouflè a. Ok, ki, kòm si m te ka di w, ki konvèti è k ale nan motè a. Ok, so è k ale nan motè a, e ki fè motè a espire. Ok, paske w konnen fò motè a espire tou. E kounya la, li sal, bagay la sal, oubyen bagay la pa bon, whatever, ou konprann sa m di w la? So, e kounya la, pyès sa, pyès machin nan pou kò l, pyès machin nan pou kò l vann 800 konbyen dola. Sa depan kote w ap achte. Konsa tou m te gen dwa jwenn li mwen chè. Konsa tou m te gen dwa jwenn li pi chè. Sa depan kote w ap achte l. Mwen menm mwen tcheke, mwen jwenn li 800 konbyen dola. Mwen mete li. Ok, mwen fè sa. M pa konnen si l ap mache pou machin mwen an. Si l ap mache. Mwen make sure l byen degoute. Tout ti tak konte la ba. Tout ti tak konte, frè. Konprann? E pyès la chè. Apre sa, e kounye a mwen di si ke m ka achte ti bado sa ki koute mwens ke 30 dola, mete nan machin nan, m eseye m wè si l ap mache, si l ap travay. M ap fè sa, si l pa travay, bon, nou ka fè next step, paske yon machin m renmen anpil. M tèlman renmen bout Lincoln nan. L ap fè kaka la, la. Konprann? E kounye a la, e bon, m kenbe kamera a non men. M pral kondi li pou 10 a 15 miles. Apre sa pou m remete gaz ladan ankò. Ok, so, e sa m pral eseye fè la. Ok, li mache nòmal lè li sou idle. Lè li ap mache, li mache nòmal, men kòmsi kou m mete li nan vitès, li kòmanse souke. Se tankou moun k ap pran malkadi, m pa konn ki pwoblèm li. Konprann? But, videyo a ka yon ti jan long, but m ap make sure m ba nou plezi. M pa konnen 15 miles, li ka long. Men m ap make sure m ba nou plezi pou ti tan an. Konprann mwen, ret avè mwen. Pa ale, pa ale, pa ale, ret la avè mwen. Konprann? N ap gade dèyè yo la, se yè m soti North Carolina avèk machin nan. Gen pasaje. Konprann mwen? M ap voye shout out ba lwil poul. Konprann mwen? Lwil poul te avèk Pepe, t ap file sou 95 la. Konprann mwen? E, e, e. I slow down. 15, 10 a 15 miles, so. Li pa vle pran gaz menm nan. Konprann mwen? Men sa se yon pwoblèm. M pa konnen si m al nan depanse 1500 dola nan ranje yon machin. Oubyen m pa konnen. Sou 15 mwa, fò m gade, fò m tcheke mileage lan. Mileage lan pa monte. Ok. 83. So nan 93, oubyen 98. Sipoze kanpe, epi m ap tou pou m refill li ankò. Refill li. Yeah, man. So, m pa gon bagay pou kenbe ti telefòn nan, m oblije ap kondi. Telefòn mwen kenbe nan men mwen. Alright. M te dwe fè sa depi lè m te fè tès la. Depi lè m te fè check engine light test la, m te dwe fè sa. So, m vin fè tès check engine light la. Apre sa, m pran machin nan, m al jis North Carolina avè l. M fucked up, wi, man. Lè m di m fucked up la. You know what? M pral tcheke yon lòt machin m genyen. Pandan n ap fè ti tan avè m nan, m pral tcheke yon lòt machin m genyen ki prèske gen menm pwoblèm nan. M te ka di ki prèske gen. M ka di ki prèske gen menm pwoblèm nan. But nan kòd li a, m kwè kòd li a make P030, P030, m kwè li ye. So sa vle di the rear sensor, the rear sensor is bad. So m ka eseye fè menm bagay la pou li tou. Konprann? M ka eseye fè menm bagay la pou li. Apre sa, m kwè m gen bouji nan lòt la m bezwen chanje. So m ka chanje bouji, apre sa m woule m kanpe sa pito. M pa vle sa vin pi grav. M ap eseye fè sa, si sa travay, bon ok. Si l pa travay, m ap ranje lòt la, m kenbe pito. M woule pito. E m p ap lage sa non, m p ap lage l non. M tèlman renmen machin nan. M t ap ranje lòt la pou m vann li, but m ka kenbe pito. Yeah, yeah, yeah. So, se al pou 1000 konbyen dola la. Firestone di l ap ranje machin nan mwen pou 1500 dola. Firestone funny, man. Firestone trè trè funny. 1500 dola Firestone di l ap ranje, l ap ranje machin nan. Ou konprann? E m te gentan, m gad videyo sou bagay la. M te gen dwa achte pyès lan. M pa fin si ki pyès li ye, paske se 3 pati l gen ladan l. Li gen 3 pati ladan li, men yo di m se bank one nan ki pa bon. Bank one nan ki gen pwoblèm nan. Men kounye a la, nou konnen m pa yon mekanisyen timoun, m poko ka figure out kiyès nan 3 pati m gen, youn devan, de sou kote. M pa ka konn kiyès ladan yo ki bank one nan. Ou konprann? Men si m fin jwenn kiyès ki bank one nan, menm lè m pa konnen si m ap ka ranje l pou kò m, men si m jwenn yon lòt moun ki gen plis, ki gen yon ti konesans plis avanse ke mwen, mwen ka fè li vin ede m. Ou konprann? E m konn de twa moun, wi. M konn de twa moun, but m ap kontinye gade videyo, m ap kontinye fè rechèch pou m wè kisa m ka jwenn. Apre sa, m ap prale, m ap wè, m ap chache zouti yo, fè rechèch ki kalte zouti m ap bezwen. Apre sa, m chache zouti yo. M kòmanse prepare zouti m nan mwen, paske m te gentan di ke se mwen ki pral ranje machin nan apati depi kilè sa. M ap kòmanse depi nan Jaguar m genyen an. Ay, gon seri ti pwoblèm m tande l genyen. Moun yo ap chaje m pil pakèt kòb. M ap annik achte pyès la, m tcheke sou YouTube la, m gad kijan yo mete l. Kòmanse gen yon pakèt bwat zouti la. Kòmanse gen anpil zouti la. Ou wè jan machin nan ap mache? E li k ap souke m konsa, wi. Machin nan pa bon menm non, man. Depi l bwè gaz. Ou wè tankou lè w gen pwoblèm sa, lè machin ou gen pwoblèm sa, ou gen dwa rete w di, sa k fè machin ou bwè gaz konsa? E pwoblèm sa l gen, wi, man. Because è a pa antre nan engine nan byen. Li pa respire byen, ou tande? Li mal pou pran gaz. Lè l pa respire byen konsa, kòmsi li mal pou pran gaz. Lè l resi pran gaz la, e kòmsi e de bokit gaz li vle pran. So sa vle di li vin boule gaz la plis. Ou konprann? Ay, machin nan pa bon nan gaz, pa mal nan gaz, ou konprann? Machin nan pa mal nan gaz ditou. Men depi lè l kòmanse ban m pwoblèm lan, mwen kòmsi, lè w wè kòmsi tankou yè, lè l di mwen m gen 50 miles to empty, nou konn sa l fè m timoun? Li pran gaz chak 5 segonn, li pran yon galon gaz, prèske, kòmsi m te ka di w, li pran, tankou, li di 50 miles, 50 miles to empty, ok, tankou li fè 5 segonn, baw, epi li gentan nan 49. Li fè 5 segonn, baw, li gentan nan 48. 5 segonn, 5 segonn, baw, li gentan nan 47. Konsa l fè m wi. Sa vle di, timoun, si m gen 10 miles devan mwen la, pou m al mete gaz, li p ap mennen w non, 50 miles la p ap mennen w non. M sezi aksyon sa yè. Oh, oh, kounye a la, bon m ba nou istwa. Lè mwen rive nan yon gas station, m rive nan yon gas station, te gen siklòn ki t ap fèt la, Georgia n te ye. M kwè, non, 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 non. Yeah, yeah, Georgia. Fò se Georgia n te ye. Yeah, avan nan te Florida, Georgia n te ye. Kounye a la, nou te nan exit 14. M pase exit 14, mwen menm k ap fè cheapest. M pase pou tout de twa jou k pase yo, m ap mete gaz dola 75, dola 65. La m ap antre Florida, m nan Georgia, 95 exit 14 pou m ap desann, pou m al Florida. M wè gaz gentan nan 2 dola konbyen. M di, eye! M ap gade pi devan m wè si gaz la pa pran dola. Genlè e sèl gaz sa k gen la, bon m gade pi devan nan lòt exit la. Lè sa m te gen 30 miles to empty. M gen 30 miles to empty. So mwen menm ki panse, ki pa t ap prete atansyon a bagay la, mwen menm ki panse 30 miles la ka mennen m jous Florida menm. Kounye a la, ki jan sa ap koko m la? Al chita, malikong. Kounye a la, damn. Kounye a la, timoun, lè m gade m wè, m ap kontwole kounye a la, pase kè m kòmanse sou biskèt. Lè m ap gade, m wè l te nan 30 miles, li gentan nan 26. M di, gete. Kounye a la, m ap prale, ki bò m prale, timoun? M te panse nan next exit la m ap jwenn. But kounye a la, m pase kenenpòt 3, 4 exit m pa jwenn anyen. Kounye a la, m al jwenn yon bagay jis nan exit 7. M jwenn yon bagay jis nan, yon gaz jis nan exit 7. E kounye a nan gaz mwen te mete GPS mwen pou m ale a. Lè m nan ramp lan, lè m nan exit la, mwen gade, mwen gade pou mwen, mwen gade nan sin yo. Kounye a yo di de gaz bò isit la, si w fè la, l ap pran 0.3 miles pou rive. Gon gaz bò isit, si w fè la, l ap pran 0.2 miles pou rive. M di, ok, 0.2, 0.3, m ap pran 0.2. M rive, m annik rive nan gaz la, timoun m etenn machin nan. Men, te gon pakèt motosiklèt, te gon pakèt moun sou motosiklèt ki vini. Kounye a la, nou te panse moun yo ki fè nèg la pè anndan, ki fè l fèmen bagay la. Misye fèmen gaz li, papa. Misye fèmen gaz li. E lè l ap eseye ouvè gaz la, men kounye a l ap di nou. Nou wè jan bagay la ap mache la. Machin nan pa bon menm non. Kounye a la, timoun, nèg la di sistèm li down. Oh oh. M start machin pou m fè bak pou m ale nan lòt gaz yo, lòt bò a, machin te vle ale. Machin kanpe avè m pou gaz. Nan gas station, machin kanpe avè m pou gaz. Kounye a la, se patnè m Lwil Poul ki te gen lòt machin li an kounye a. Men nèg ki t ap kondwi machin Lwil Poul la te gentan ale, ale retounen men. Vini pou l te gen Lwil Poul te gen galon nan machin li. Kounye a la, nou pran galon, n al dèyè gaz. Nou mete yon ti dak gaz ladan li pou al lage nou nan 0.3 miles. Mesye o, machin sa yo apa. Machin sa yo e fanm yo ye, frè m, e fanm yo ye. Imajine yon machin gentan prèske depanse 3000 dola ladan l wi. Kounye a la, ou tande kounye a la, si m ap ranje pyès sa k pa bon ladan l la la, omwen, omwen l ap nan 1000 dola wi, si m ap peye cheap. Si m ap peye cheap, l ap nan 1000 dola, paske Firestone gentan mande m 1500 dola. Ou konprann? Si m al achte l pou kò m nan AutoZone, oubyen nan O'Reilly Auto Parts, l ap koute m 800 dola. Ok? L ap koute m 800 dola. Kounye a la, si m ta jwenn yon bon moun, yon moun ki konn sa l ap fè a pou ta mete l mwen, fò m ta bay moun sa yon 200 dola pou pi piti. Yon moun nan gen dwa di m, o non, e 300 dola l bezwen. Ou konprann? Sa depan ki moun, ou konprann? So, sa vle di, machin sa yon lòt mil konbyen dola k pa pou mwen la ankò la. E m gentan depanse prèske 3000 dola ladan. Nan fè ti detay, wi. Men l gon bon motè sou li tou, men. Men si l kanpe kounye a la, m ka fout vann motè a, m achte. M fout vann motè a sèlman, m tire kòb, m tire nan kòb mwen at least. Hein? Sa n panse? El gon bon motè, bon transmisyon. But m pa vle kòmsi ti pwoblèm sa l ap ban m nan la vin kraze motè a oubyen kraze transmisyon, se sa k fè m worry. Ou konprann? 87. M poko menm fè 10 miles non, timoun. E an kanpe anba limyè sèlman. E a fwa pou m te annik moute, wi, man. M te fin a bagay sa pi rapid. Kilè m ka vire kay sè m nan epi by the time m vire kay manzè a, ta sipoze nan 10 oubyen 13 konbyen miles. Ou konprann? Oh! Gade kote m te di m ale a, m prale a m bliye. Te di m pral tcheke yon lòt machin m genyen. E lòt machin sa, m ka kòmanse devise, m ka menm kòmanse devise kèk bouji ladan li, paske m kwè m bezwen bouji. Pandan m ap devise bouji yo pou m chanje bouji, m ap gade si spark plug yo bon. Si yo pa bon, m ka annik tou ale a bouji ki pa bon yo, a bouji yo avèk spark plug ki pa bon yo. Se machin nan pa vle pran gaz menm. Bagay sa fè m menm bagay, menm bagay Jaguar fè m nan, li pa vle pran gaz. Mande, l ap mande si l mèt pran gaz. Yo! L ap mande si l mèt pran gaz. Li pa vle pran gaz menm non. Si bagay sa te ka travay. konn sa k ka rive m, timoun? M santi m mete, m te gen twòp gaz pou m te mete ti bagay la. Paske l di m se 4 galon gaz pou m te genyen. Ban m montre nou. Nou pa wè valè gaz m still genyen an. Men valè gaz m still genyen. M still gen prèske, m gen yon kwa de tank wi man. Bagay la di m e 4 galon pou m te genyen pou m te mete l. Ah. M fè yon lòt erè ankò. M pa fè bagay la byen. Kisa k fè bagay sa pa mache la? Gadon erè m fè man. M fè yon gwo erè wi man. De tout fason, jan m di a, m va met tèt mwen bò isit, bò isit. M pral travay nan lòt ti machin nan pito. M fèk fè yon erè la man. Erè sa. Se refè pou m refè. M ap refè, m kwè fò m refè tout videyo a nèt. Ay m pa kwè l ap travay. Ay a la di fòk mwen gen 4 galon. Pase onètman, m te gen half a tank. M te gen half a tank. E se yon lòt pwodui m ta pral, m ta al achte. Yon lòt pwodui ki bon pou menm bagay la tou, ki fè m prèske menm bagay avèk sa. Ok, lòt pwodui a menm rele Lacquer thinner, lacquer thinner. Yon bagay konsa, lack thinner. Yon bagay konsa, konsa m kwè l rele lacquer thinner oubyen lack thinner. Se dèyè pwodui sa m ta ale. Se dèyè pwodui sa paske m te fè yon rechèch ke m te wè pwodui sa plis travay nan moun ki gen kalite machin mwen gen yo, tankou machin ameriken. Ou konprann mwen? So, se dèyè l mwen t ale. Lè m rive nan AutoZone nan, yo gen yon vye lack thinner, m pa trust li. Paske moun, sa videyo sa m gade yo, yo gen yon diferan. Yo gen youn ki diferan. So, kounye a m di, enben, ok, men sa m ap fè, m ap oblije pran sa pito, piske m te vin la pou de. M t ap achte tout, m t ap fè toulède. M t ap fè lack thinner a. Si lack thinner a pa bon, m t ap fè sa. But, mesye, m t ap ale pran gaz la. E sa m ap fè, timoun, m ap koupe videyo a. M ap koupe videyo a, epi m ap mete rès la. M ap mete rès la pou m di nou kijan l te pase, kijan sa te pase, ok? E m ap fè nou. Maten m leve nan yon mood de travay. Nan yon mood de chanje faz. Kòman nou ye? Jodi a ankò, m tounen vin fè yon ti pale avè nou. Paske, mwen l ap nesesè m ta fè yon ti pale tou pandan m ap travay. M pa gen moun la pou m pale, e pa vre? M pa ka pale a tèt mwen, m pa fou. Sa m ka fè, m ka pran yon ti poz, oubyen tou petèt, m pa konnen. Ya rive yon lè m ap fè live, m mete kamera a la, pandan m ap travay m ap fè. But mwen m ap pran yon ti poz kounya la. M te pran yon ti poz, ti bouch bon. M pral montre nou sa k ap fèt la. Ok. M gen Jaguar sa. Ok. M al nan AutoZone, yo fè m konnen 3000 dola pou m ranje l. Yo sòti pou chaje mwen pou silendè, pou spark plugs avèk coil ki pa bon ladan. Nou tande mwen? Epi m demoute gade yon coil. Coil sa prèske tou nèf, man. Lè n byen gade. Sa tou nèf, prèske tou nèf. Ok. Sèl sa m jwenn ki pa bon ladan, petèt dènye a la. Twazyèm nan ki yon ti jan kanni ki pouri. Men yo ta pral chaje m pou 8. Sa vle di m poko ka rive nan bò sa m ap travay pou m rive. Gwo bout bagay sa fòk mwen retire l nèt pou m rive nan lòt bò a. Men yo ta pral chaje m pou 6 kò. Yo ta pral chaje m pou 6 cylinder. Kounya la mwen di nan motherfucker yo ban m machin mwen. Yo te jwenn 5 kod sou li. M kwè youn nan ou de nan kod yo se afè coil la ki pa choute power byen nan machin nan avèk cylinder yo ki gen dwa pa avèk spark plug la oubyen jan yo te ka di l an kreyòl e bouji a ki pa tire byen nan machin nan. De nan kod yo. Ok, men pou de nan kod sa yo, yo te gentan nan 600 konbyen dola avè m. M pa kache di nou. pou sèl ti sa. 600 dola. So, kounye a m di, ah, okipe yo, yo te chaje m pou batri, kòmsi m pa ka devise batri m, al bay, gade, teste batri a, si l pa bon pou m achte yon lòt batri, m pa ka fè sa. Sèl pou batri a tou, m kwè yo te chaje m 300 dola. Pou y ap chaje m pou yo enstale l pou mwen tou. M di nèg yo ban m machin mwen. Hein, m ap mete l yon kote, m ap chache yon kote m mete li. Epi mwen menm, m ap wè si m p ap ka ranje l pou kò m. Ou konprann sa m di w lan? Lè m kole yon kote, m ap al sou YouTube, m pral chache konnen, m pral fè rechèch, m fikse l pou kò m. Monchè, m gentan prèske fin depatcha l la. As you can see, tankou sa yo, 1, 2, 3, 4. M gentan retire sa, fè yon senkyèm. Konprann? Epi, m pa bon nan kameraman nan. Si te gen yon moun, kounye a m rete ti bagay sa yo, m retire la, sa pou m leve l konsa. Ou konprann? M prèske fin avè l. Kou m fin leve l, m ap ka access the other three cylinders, Corolla avèk bouji yo ki nan bò sa. Konprann mwen? So, ti Jaguar a kouri, but li pa choute kou an byen. Apre sa, l gen O2 sensor a ki pa bon, kilè sa se nan muffler a pou m ale oubyen nan oil injection, whatever bullshit. Sa se yon lòt detay li apa. Epi m ap travay la, monchè. Pandan apèn m ap arive, apèn m ap arive, m jwenn yon nèg k ap vin la avèk melon. Monchè, m pa kache di nou. M di nou yon sèl ti melon p ap ka fè djòb la. Sa e te goute, li ban m goute. Li te ban m goute. Li ban m mòso. Li bay vwazen sou kote a mòso pou n goute. Nan. Monchè, sa n konnen k rive? M achte 3 melon. Men, sa, m sispèk sa prèske fini, wi. Sa prèske fini la. Nou konprann? M ap manje melon. M ap manje melon. M ap travay. Nou konprann sa m di nou an? Nou poko konprann nou. Èske nou konprann? Alò, si nou konprann, n a ban m thumbs up, n a ban m like, n a share videyo a. Ou konprann? Aye m ka premye chanèl ayisyen ki pale de tout bagay sou YouTube la. So, an atandan, m te kòmanse bay bon ti konesans, ti bagay. Apèn si m gon de ti videyo. M poko vrèman fokis nan chanèl la. Nou konprann sa m di nou an? But, antouka, mwen m di m ap manyen tout branch. Paske, sòt la. Sòt la e pa yon maladi li ye. Lè yon moun egare, lè yon moun enbesil, e pa maladi li ye. Ou pa fèt tou konnen. M pa fèt tou konnen. Pa gen moun ki fèt tou konnen. Men yon sèl bagay m konnen. Ou konnen. Ke nou ka konnen. Si n vle konnen. Lè n chache konnen. Yon sèl bagay m konnen. Ou konnen. Nou konnen. Si n vle konnen. N a chache konnen. Pou n vin konnen. Mwen m te toujou di yon moun. Pa gen bagay m vle fè, m pa fè. E m ka di sa pou tout moun. Gade monchè, pa gen yon bagay kenpòt moun li ye a, vle fè pou l pa fè l. Kèlkeswa sa l te ye a. Konprann sa m di w lan? Kèlkeswa sa l te ye a, depi w vle fè l, w ap fè l. Ou pa konn kijan pou fè l, men gen yon moun ki te fè l deja, ki te nan menm pozisyon avè w, ki pa t ka fè l, ki te chache fè l e ki te reyisi fè l. E ou menm tou, ou ka fè menm bagay la. Si yon moun ka fè l, moun ki fè l la, se san l genyen tou, se brenn li genyen tou, tout sa w genyen yo, l genyen l tou, whatever. Alò, kidonk, li ka gen yon bagay anplis ou pa janm konnen. Men, m swete ke se pa yon bagay kòmsi ou pa ka afford, paske brenn nan, brenn ou ki te ka pi chè, ou gentan gen sa gratis. Lespri, mind, entèlijans ki te ka pi chè, ou gentan genyen l gratis. Alò, kisa yon moun ki reyisi yon bagay ke ou bezwen fè gen anplis de ou ki fè ou menm ou pa ka fè l, but li menm li te fè l? M pral konnen jodi a si m pa mekanisyen. M ap retounen trè byento avèk rès videyo a la. Fon poze, fon poze. Pou montre kijan pou yo retire, kijan pou yo. Yeah, so, sa se rès videyo a m ap fè la, se gentan chanje tout bò sa. E m chanje tout bò sa. Ok. Tout bò sa. So, basically, pou w remove intake manifold la, se ou ale dèyè a la. Ou retire panel sa. M te dwe fè videyo a deja. Retire panel, wè, de panel sa yo, ki te gen wiper a, ki te gen wiper a devan la, ou retire l nèt pou ka gen aksè avèk sa, vis sa yo ki la. So basically, m pa fin retire l nèt paske te gen yon seri de wire k ap ban m pwoblèm, nou konnen bòs la pa fin tèlman fò, m pa ka kache di nou. Men, m fè djòb la. Se sa m te vle moutre, se ke m fè djòb la. M chanje tout bouji yo, tout spark plug yo. Konprann? Tout bouji yo te bad, spark plug yo te bad. Konprann mwen, m chanje tout nèt. Konprann mwen? So, kounya la, m pral travay pou m mete tout bagay back nòmal, nan nòmal yo. Konprann? Sa yon grenn spark plug m te, bagay ki te soti ladan sa ye. M pa ka kache di nou. Bagay sa, se yon djòb ki di li ye. Mèt machin sa, premye mèt li, m pa konnen, youn nan mèt li, te ap eseye fè li, li pa t ka fè djòb la. Li kraze yon seri de bagay ladan. So, mwen menm, m pral mete machin sa sou pye l la, mèt la. Yon machin ki gentan vann pretty much, but m t ap kenbe l m kouri wi mwen. Bon ti bagay! Konprann mwen, m pral voye l, m pral voye l, m pral voye l top notch la. M pral met tout bagay nòmal la. Lè sa m ap fè yon lòt, yon rès bout videyo. M p ap rete non, paske lapli ap bay pwoblèm la. Ok. Jan nou wè a, tout bagay gentan fini la. Tout bagay gentan fini, kisa mwen fè? Mwen chanje tou le 6 spark plug yo. Mwen chanje coil yo. Ok. Mwen chanje tou le 6 coil yo. Apre sa, nou ka wè la m gen clamp sa yo. Mwen ranplase yo paske m pa renmen lè yo gen kalite clamp sa. N ap gade a la, clamp sa. Mwen m pa renmen kalite sa. Mwen renmen sa. So, m pa t ka bay sa, m pa gen zouti pou m devise sa, pou m mete sa yo. Sa m renmen an. Epi se konsa, tout bagay sa yo pèdi kèk vis nan men mèt moun ki te gen machin nan before. Kounya m pral chache vis sa yo pou m vise tout bagay. Mwen chanje air filter a. M mete yon brand new air filter. Epi m bezwen chanje kabèn nan. M t al chache l nan AutoZone. Yo pa genyen li, so demen se m pral nan yon lòt AutoZone pou m chanje kabèn air filter a. Epi demen si Dye vle m ap tounen, m ap fè yon complete oil change. M montre nou sa m gentan genyen pou oil change la. Mwen gen sa. Ok. So lè n ap fè oil change, mwen rekòmande nou pou nou fè sa. Nou gen dwa, nou fin met sa avan oil change nan, nou mete li, e nou kite machin nan ap mache pou 10, 15 minit. Ok. Nan kisa l fè, li manje tout, kòmsi m te ka di w bagay ki nan lwil la ki pa t sipoze ladan l, ou konprann sa m di w lan, ki nan motè a, ki pa sipoze nan motè a, bagay sa yo. Li al manje yo, li manje yo, li ba yo, epi lè w debouche bagay lwil la, tout bagay nèt ap koule. So, li flush sistèm nan nèt. Ou konprann? So, demen se sa mwen pral fè nèt. E tout bagay look nòmal. Ou konprann sa m di w lan? Tout bagay nòmal la. Demen se m ap vini. Cabin air filter, oil change, complete oil change, fuel filter, oil filter. M ap chanje oil filter, apre sa m ap met wiper yo back. Bagay sa paske m poko mete cabin air filter a, e sa k fè m poko ranje wiper a, as y'all can see. So, e ti machin sa fin bagay la. Kòm se yon ti machin brand new. And I gotta change the sensor too. The O2 sensor, so I gotta get that and I'm gonna change that to tomorrow and it'll be ready to go. It'll be on the road by tomorrow. Wi, wi, wi. I'm excited. And baby sa li menm sòti pou l ban m pwoblèm. Bebe sa sòti pou l ban m pwoblèm. M pa konn se pa mwen k pral ranje l tou. Sèl mekanisyen nan bouk la la. Ou konprann mwen? But anyway, tout bagay nòmal, m pa bliye anyen. Tout sa k pa la yo, demen si Dye vle, tout ap vin nòmal. M bezwen batri pou li tou, by the way. So I need a battery for that, and that'll be good. And bye bye.